pran manyen 1000 goud. Mwen fè manyen 1000 goud. Ou pa ban mwen de dwèt. M pran de dwèt. Lè m te pran kòb la, pa t m te pase l nan frigo. Depi sou jwe ou pa ka pa vòlè. Anben, sa te gen. Anben, ou renmen pran pa vòlè. M te gentan konnen. M te gentan konnen. M te dòmi sou yon pakèt ranyon, yon pakèt bagay, m konprann ou son afè. Konsa m ap joure nou. M ap joure nou. Anben, jwenn bouda m ankò. Ou regrèt la. Bouda m ou pa jwenn. Kisa m regrèt la? Bon, mwen gen kòb. Mwen gen kòb. Si w avè m, sa pa t ap pi mal pou ou. E mwen ki t ap fè w manyen 1000 goud. 1000 goud m ap ret nan bouda m. Non, mawozo sa. Mwen menm, m ap pale de ti jèn fanm ki gen nan bouk la. M ap di w depi w wè gwolo vin ofri yo lajan piga yo. Pale w pa t ap pale. Paske lè depi gwolo fin touche w, gwolo al dèyè lajan l ap fè moun. Pale w pa t ap pale. Figi nèg la. Woy, mwen resi fè sa. Jèn rat resi pran nan pèlen. E tonbe m tonbe w ap di jan rat yo resi pran nan pèlen. Gad jan madanm frekan. Bon, yo pran nan pèlen vre. Nou menm moun bò isit la, depi nou wè moun nou toujou ta pale, nou toujou ta fè fèzè. E pa fèzè, ou wè jan w ap bwate? Bwate m ap bwate, m ka mache dwat wi. Ou twò pèlen, mache dwat pou m wè w. Jan m ap mache dwat la, mache dwat pou m wè w. Ou pa wè m mache dwat, ou pa wè? Ou pa wè? L ap bwate. Tankou, nou menm nou fèzè wi. E pa fèzè, laverite m ap pale la. Laverite kisa? Ou pa wè tonbe m tonbe? Laverite m ap pale la. Tonbe m tonbe. Sè, ki mirak? Pa mwen ki mirak. Alò kèk kote w t al vole, yo pran w la la. Kèk kote m t al vole. Nan mouche moun yo pran. Nou menm moun bò isit la nou fèzè pase kisa. E pa pyès fèzè, nan mouche moun yo pran. Nan mouri tou. E pa pyès mouri. Nan mouche moun, nou konn nan mouche moun. Laverite m ap pale. M pran mouche w deja. Ou te ka pran mouche m? Ou te ka pran? E sa fè w al kouche a vye lepè a. Sa sa regade w. Tout moun ap mache fè moun pou ou nan katye a. Oh oh, pito m kouche avèk lepè, m pa pran chen, m pa pran chat. Kite m ploge avèk lepè m. Ou pa wè yon lepè m ploge nèt? Ploge. Bon lepè ap mache fè moun pou ou nan lari. Lepè ap mache fè moun pou ou. E kwa nou menm ki fèzè menm nan bouk la. Men ah! Gade lèl. Wè, a kisa w sanble la kounya la? Ou pa gen feeling ankò. Ou pa gen feeling ankò. Gade lèl. Woy. Gad figi fanm. Sa figi m gen? Se o, moun bò isit sa yo. Sa figi m gen? E pa pyès fèzè. Jan djòl ou cho nan pawòl moun. Lepè a gen pou l mache fè moun pou ou nèt. Jan djòl ou cho nan pawòl moun. Bon, m pral fè moun pou ou si w pa di. W pral fè moun pou ou, kisa w pral di? M pral fè moun pou ou. Kisa w pral di? Men nou menm moun bò isit la, nou fèzè pase kisa. W ap wè n ap mouri, n ap mouri. N ap mouri? Wi, n ap mouri. N ap mouri? Bon, laverite m ap pale, menm jan ak figi w. Pèlen, yo pran w. Gen pèlen pase w? Gen rat pase w? Mwen ou pase avèk yon moun bloge nèt. Ki moun ou bloge nèt la avèk lepè a? M pa chat. Ay! Gèt mesye! Depi maten m pa alèz non. Paske m pa jwenn pyès moun pou m joure nan zòn nan. Gèt! Wè zòn sa a? Sanble m ap kite l. Paske de jou an jou men m pa ka jwenn pyès. Siltàn ki m te konn joure avè l chak jou, men sèl men Siltàn ale l kite li kite zòn nan. Enòk m te konn joure Enòk chak jou, men Enòk ale l mouri. Èske m ka rete nan yon zòn kounya la mwen menm se jouman, se zen. Se zen m bezwen fè. Se zen m bezwen fè. Se joure m bezwen joure. M pa ka jwenn pyès moun pou m joure nan zòn nan. E mwen menm depi wè m pa joure m pa alèz. Depi wè m pa joure m pa alèz. Se bèl lè la, si m te kwaze a ti ka, m ta rebal jouman, m pa jwenn. Konprann? Pandan m ap di sa la mwen, m dwe Katia, Katia se yon fanm ki move li ye. Piga m ap pale fò la epi l ta tande vwa m la pou vin fè yon voksal sou mwen la non. Antouka ban m tounen. Fò m jwenn yon moun menm pou m joure la. Fò m ka jwenn yon moun menm pou m joure. Paske depi m pa joure m pa alèz. Santi lalwa yo. Ou pa wè, w al vòlè, w al vòlè 1000 goud lepè a, lepè a al dòmi avè w, ou bay lepè a de dwèt, ou pa wè lepè a ap mache fè moun pou, ou wè sa k rive m nan li gen pou l rive w tou tande, l ap rive w pi mal tande. Mwen menm lè m te pran 1000 goud la, mwen m te fè Bolo wè li, mwen menm m te fè l wè l. Ou pa t fè l wè l. Bon lepè a ap mache di moun konsa ou pran, ou pran 1000 goud la, ou pa moutre l li, e aprè l ap vin konnen. M pa moutre l li. Ou bay lepè a de dwèt. Pawòl w ap bay la. Ou bezwen parèy. Lepè a ap jwenn avè w tande. Ou bezwen parèy. Gade, gad figi fanm nan mesye. Sa figi m genyen? Wont pou ou. Alo po, bouda kase. Wont pou ou. Ou pa jwe ap bwate? Kijan m ap bwate la? Kounya mwen pare pou ou. Ou wè w ap jwe m pou lepè a, mwen nan lepè a m ap pran. M konnen w pral ladan l. M konnen lepè a bay kòb. Li l bay kòb? M konnen lepè a bay kòb. Ou pral ladan. Si l te bay kòb, ou t ap janm vòlè 1000 goud li? Ah, ah, mwen menm m pa vòlè 1000 goud la, cheri. Mwen vòlè, w vòlè 1000 goud la. M pa vòlè l, m pran 1000 goud la. M pran 1000 goud la, m demontre m fè wè m pran l. E pa ou demontre, ou pran l vre. Mwen m pa ti sina non mwen menm. Ou pa ti sina? M pa kouche a chen, m pa kouche a chat menm. Lè fini menm 5 goud ou pa ka ban m lave pou m timoun. Lè m fini pou m ap bay yo ha. M pa okipe w tande, m ale tande, m pa okipe w. E ou ka fè bouzen sòt wi. Pa m si m okipe w. Ou pa fè bouzen klere a non. M ka goumen avè w la. Oh oh, bon e sa m bezwen? Sa w bezwen? E sa m bezwen? Gade lè l. Ou pa bon. Sa ki pou tonbe bouda w kounya. Yo fin avè w. Gade ti mesye yo fin avè l, gade l. Gade mache bwate l. Gade lè l. Ey, tifi sa, m te byen bezwen w la. Bon, mwen pa mache fè moun pran lè Golo te ap joure l ou pa yo moun pou chita nan la ka mache fè moun pou m kouche avèk Golo, wi m al kouche avèk Golo. Bon, poukisa nou fè fèzè konsa nan bouk la la? Gad kijan madanm pèmèt mesye. Kounye a, ok, èske se mwen menm ki te voye w al kouche ansanm avèk Golo? Mwen ki te voye w al kouche ak Golo? Èske w pa konnen Golo se yon nèg ki vrèman fèzè? Avè m dele li pa t fè tèl bagay l ap di l te fè l. Kounye a la w ap vin, ou poko menm wè m sou wout mwen, w ap vin rele m, w ap vin di m konsa ke, o mwen menm, mwen menm k al fè fèzè sou ou. Ki kote m te pase m t al fè fèzè sou ou? Paske lè Golo t ap pale ou te chita devan pòt la. E ban m di w ti bagay tande, ban m di w ti bagay tande, ou wè m nan zòn nan la, m se moun ki plis respekte moun nan zòn nan. Epi atansyon tande, atansyon tande. Ou fèzè konsa. Atansyon tande. E ou menm menm. Ok. E ou menm menm. Kisa m te konnen de ou menm ansanm avèk Golo? W ap pale avèk yon lòt moun, ou menm ki gaye bagay la. Kisa m te konnen de ou menm ansanm avèk Golo? Ou menm menm. Sa m te konnen de ou menm ak Golo? W ap mache fè moun pou mwen, ou menm kouche avèk Golo. Kounye a, nou se jèn fanm, nou se jèn fanm. Sa nou fèzè konsa nan dènye eta konsa. Ou se jèn fanm, ou pa mezire plas manto w. Fòk ou konnen avèk kiyès w ap kouche, fòk ou konnen ak kiyès w ap pale, fòk ou konnen ak kiyès w ap bay blag. Pa janm betize w ansanm avè m ankò. Ou pa ka wè m sou wout mwen pou kanpe m tou kareman. Afè w fin pase ansanm avèk Golo w ap vin di m konsa ke se mwen ki ta al di sesi, mwen ki ta al di sela. Ey, ey, kontwole w tande. Ou fè je w byen chèch. Kontwole w tande. Ou wè mwen menm m gen respè pou tout moun. An m te di w sa. M te di yo pa ka pa pou w. Kounya la w ap grate. Kounya la w ap grate papa. Pou w fè fèzè konsa ou menm granmoun. Kote w al leve tapi sa yo kase yon zèl ou a. M te di w sa nan pran mari moun gade. Gade, gade, gade sa k rive w. M vire m tounen m bay ki moun k ap pale la. Mwen m di nou sa, mwen lè m ap pale avè nou pou m retire nou nan mizè, kwit nan men nou pou m kraze l, nou toujou ap fè fim. Kounya la, ale al pran mari moun, al fè yon pakèt seri de bagay, kounya la men yo kase pye w. M vire m tounen m bay ki moun k ap pale avè m nan. Golo, gran nèg zòn nan. Kiyès ki Golo a? Ki entè Golo? Mwen m ka retire kwis ak nan moun, e sa m di w. Ki kwi? Golo rale pi piti kòb la, rale 50 dola nan pòch ou. Ou ka ban m de dwèt? Ou ka ban m de dwèt kòm e abitid nou sa. Kòm e abitid nou sa. Depi nou wè kòb. Lòt fanm nan, lòt ti sina ka pran de dwèt. Depi nou wè kòb je nou fè limyè. Mwen m avw t al dòmi lakay mwen, fò m ta fè w ban m kòb la avan, m pa tap janm al ba w de dwèt. Kounya la se ap mache, se ap rale, ap bagay. M te di w tap kase zèl. M pa rale non Golo, m pa rale. M te gentan di w tap kase zèl. M te gentan di w tap kase zèl. Kounya la vin rale sou pye. Mwen m te di w sa, depi w manje lajan chango a fò w peye l. Ou konprann? Kounya la kèk. Granmoun, ban m di w ti koze. Ou wè m sou wout mwen. Ou annik parèt, ou gentan ap pale, w ap chante anpil nan zòrèy mwen. M pa tande moun pale anpil nan zòrèy mwen non granmoun. Kounya la, kounya la se, ou wè Jameson kite w? Ou wè Jameson kite w se lòt fanm li, se lòt fanm li Jameson pran pran plase? Jameson pa kite m non. Ou wè se lòt fanm li Jameson pran plase? Ou pa konn fè manje, menm yon te sèl ou pa ka bouyi. Anyen ou pa ka fè. Ou nan yon kay, ou pap pase mò, ou pap bagay. Epi ou bezwen, epi ou bezwen gen nèg. Tankou ou menm kisa w konn fè? Ou pa konn fè anyen. Epi ou bezwen gen nèg. Epi ou bezwen gen nèg. E tande gran nèg ou ye gade yon chemiz sou. Epi ou bezwen gen nèg. Mwen m di nou sa, se kòm, se kòm m ap kale, se kòm m ap kale. Chemiz sa la se kòm se m mete l la pou m pran ti van m. Respè pou tout moun. Men ti aske respè menase. Ou gen respè vre, ou fèzè de kont ou tripot menn. Ti aske respè menase. Ou fèzè ou menm ki dil, gad figi tifi a, fèzè de kont. E sa wap mache fè devan pòt lakay la, mache al chita, epi pou fè, pou kontwole dyòl moun k ap pale, pou al fè fèzè de kont. An verite, mwen malè pou ou. Mwen malè pou ou. Bon, ou menm k ap gaye nonm sou katye w ap vin di Gwolo. W ap vin fè manti sou Gwolo. Mwen menm ki te fè w al kouche ansanm avèk Gwolo. M pa konnen non. M pa konnen. Kounye a la, ou pa wont, on granmoun konsa, granmoun ki ka fè papa w, w al kouche ansanm avè l. Sa granmoun nan revi avè nou. Sa l revi ansanm avè nou. Sa w jwenn nan Gwolo. M pa konnen non, si m pa t jwenn m pa t ap kouche avè l. Ou menm, sa m wè w ap pran la, sa yo retire w la ou menm. Sa yo retire w la. Nou jèn fanm, je nou chèch. Je nou chèch. Fèzè de kont. L al kouche ansanm avèk Gwolo. Gwolo ap mache fè moun pou li. Gwolo m konnen. On gwolo m konnen. On gwolo m konnen ki pa tankou. Ayayay mwen. W al kouche ak gwolo. Gen lè pa jan fèzè de kont. Bon, Kiyès ki fèzè a? Kiyès ki fèzè a? Ou menm ki fèzè a. Ou wè si se pa pou lakrent de Dye, m fè w peye bouch ou kote w kanpe a la wi. Ou pa kapab. Non, ou pa kapab. Mete la se pou m pran ti van m mwen menm. Gad granmoun nan. Mete la se pou m pran ti van m. Ti van pa t ap pran ankò. Gade men chemiz chire plen klowòks li blaze. Mwen m di nou sa. Mwen m di nou sa. Gade pantalon sou li pye dewoule. M di nou sa tou nan krazèt mwen. N ap pase mizè. Jouk m mouri. Li pa menm pa gen yon ti chapo pay nan tèt li. A kisa w sanble la ou menm? Depi nou wè se pa gwolo nou pran pa an verite. Mizè n ap pase. Granmoun nan fè m ri. Mizè n ap pase. Kounya la, se annik ap brate sou pye. Yo pa t ka kase pye nèt. Sa pa gade w granmoun, sa pa gade w. Depi w kase pye nèt. Sa pa gade w. Depi w kase pye nèt. Lè y ap pale avè nou pou yo retire nou nan mizè, pou yo kraze kwit nan men nou an, pou n ap mande charite a, se fè stil panse se yon afè nou ye. Jameson pa bezwen ankò. E pa bezwen Jameson pa bezwen, men maji lòt fanm nan fè. E pa pyès maji. E pa pyès maji. E pa pyès maji. Granmoun ala alo tande, ala alo. An pa kase tèt ou la. Kounya mesye gad vye gwolo k dèyè sa avèm mesye. Nou pa dous nou frè. Sa alo wè fann tèt granmoun nan. Gad vye gwolo k dèyè sa avèm mesye gade. Li toujou yon vye chemiz chire sou li, tou blaze epi pyel toujou atè gad vye gwolo k dèyè sa avèm. Mesye oo. Kounya gad sa pou yon moun al dòmi lakay li avèl konsa. Wè nan bagay fèzè de kont sa, mwen map fèw kite ladan paske w fèzè twòp, paske tout vire tounen wap pede site nonm avèk Gwolo, map fè w peye bouch ou si peye. Ey, kanpe, map pale ansanm avèl lap vini. Ou wè map pale ansanm avèl? Ann pale non. Ey, banm di w yon ti bagay. Rantre sa nan zo kran tèt ou. Ou tande byen sa m pral di w la? Nenpòt lè ou kwaze m sou wout, ou kanpe m. Dayè, m pa aryen a fè, m pa gen tan a pèdi. Ou ta kanpe m sou wout mwen konsa. Ou ta kanpe m sou wout mwen. An verite, mwen menm k ap lave men m nan figi w. Ou pa kapab.